Bonjour YouTube, bon samdi 26 fevriye 2022, dènye samdi nan mwa fevriye. Kèk jou k rete pou nou pran mwad mas 2022. Konsèy mwen pou ou jodi a, lè w gade lavi w kote w ye jodi a, ki plan w, ki goal ke w genyen pou rès ane a? Twazyèm mwa nan ane a prèske rive, ou pral sèlman rete 9 mwa. Èske w pa ta renmen ane sa ou fè chanjman ke w ap reve a? So si tout fwa w ta renmen fè chanjman ke w ap reve a, sa ke m ap di w maten an, se aprann chache lavi a kote w ye a, ak sa w konnen kote w ye a, ak sa ki disponib pou ou nan moman an. Pandan ke w ap aprann, ou dwe kòmanse fè yon step. Se premye pa sèlman w bezwen fè, epitou tout rès yo ap vini. Pandan w ap aprann, ou fè premye pa, w ap avanse, se konsa w ap aprann nan pwosès la. Sa w pa konn fè pandan w ap itilize sa ou genyen an pou ou soti tèt ou nan twou kote w ye a. Nan moman, fè lespri w travay pou w soti nan twou w ye a. Si w vle chanje lavi w, si w vle reyisi nan lavi a, si w vle fè 2022 a diferan pou ou de ane 2021 an, ou dwe kòmanse kote w ye a, ak sa w genyen, ak sa w konnen, ak sa ki disponib pou ou nan moman an. Pou w chanje sa ke w bezwen chanje yo. Nan lavi a, tout bagay p ap janm reyini pou ou yon sèl kou. Se kòmanse chanje mantalite krab la ki mare w la, fè premye pa pou w ka soti kote w ye a. Si w ap ret tann se lè w gen bato, lè w gen anpil kòb, lè w gen gwo kay, ou p ap janm fè chanjman. Paske se ti pa w ap fè chak jou yo, ti chanjman w ap fè chak jou yo ki pou ede w vin genyen sa ke w bezwen genyen an. Kanaran pa t bati yon sèl jou. Menm Bondye pa t delivre pèp la yon sèl jou. Bondye te ka delivre pèp la yon sèl jou, men l pa t fè l. Li te kite yo fè 40 an. Li konn pou ki rezon ke l te fè l. So, pa espere gen yon bagay k ap chanje pou ou pandan w al dòmi w leve. Li pa mache konsa. Se kòmanse kote w ye a, avèk sa ke w genyen an, sa ke w konnen an, sa ki disponib pou ou nan moman an. Pandan w ap pouse, w ap pouse, se konsa w ap aprann plis, w ap vin gen plis, w ap fè plis erè e w ap aprann, w ap ajoute, w ap ogmante, w ap vin pi bon. Se kòmanse pou kòmanse kote w ye a pou w ka vin pi bon. Si w ap rete tann pou w vin pi bon, w pa janm fè anyen, w p ap janm pi bon. Se kòmanse kote w ye a ki pou ede w vin pi bon. Si w bezwen ane sa diferan de ane pase, ou dwe fè diferan aksyon. Ou dwe fè plis ke ane pase. Ansyen sa w te konn fè yo p ap retire w kote w ye a. Si l t ap retire w deja, ou pa t ap kote w ye a. Se tout sa w te konn fè k pa t mache yo ki koz ou kote w ye a. So si tout fwa w bezwen soti kote w ye a, se aprann pou w fè diferan bagay. Ti videyo sa n ap gade la, se mwen menm ki rikòde l ak telefòn ke m genyen an. Mwen di nou sa, ane sa, mwen challenge tèt mwen. Tout ti pakou m yo, mwen reyalize, m ap rikòde yo epitou m pale sou yo, mwen pataje yo ansanm avèk yon moun. Se pou ede w, se pou ankouraje w ou menm. Ou kapab fè l tou nan nenpòt kote w ye nan lavi a, nan nenpòt pwen ke w ye a. Se itilize sa ki ou genyen an. Sa ki disponib pou ou a, pou w fè chanjman ke ou menm ou vle a. Retire tèt ou kote w ye a. Paske si tout sa w ap fè depi tan an t ap retire w, li t ap retire w deja, lè konsa w t ap lwen. Se challenge tèt ou pou retire tèt ou kote w ye a, pa aprann sa ke w wè ki fè w pè a, sa ke w pa konnen an. Fè l pandan ke w pè, fè l pandan ke w ap tranble pou w kapab vin bon. Se degaje w pou retire tèt ou kote w ye a. Pou soti kote w ye a. Sa w te konn fè yo pa t janm mache e yo p ap janm mache. Ansyen sa w te konn fè yo, yo p ap ba w nouvèl opòtinite, yo p ap ba w rezilta ke w vle a. Se nouvèl abitid, nouvèl opòtinite, nouvèl aksyon k ap retire w kote w ye a. Challenge tèt ou chak jou pou fè yon nouvo bagay. Challenge tèt ou chak jou pou fè yon pa avan, pou aprann sa w pa konnen an, pou fè sa w wè ki fè w pè a, ki pou ede w soti kote w ye a. Se sa pou w fè ki pou ede w soti kote w ye a. Challenge tèt ou, retire tèt ou nan box kote w ye a, box ki fèmen w lan. Sa w pè fè a, kòmanse fè l. Ou pè pale, pale pi souvan. Ou pa bon nan fè foto, ou pa gen bèl souri, ri pi souvan. Fè yo pi souvan. Retire tèt ou nan box kote w ye a, pou w kapab chanje lavi w an 2022. Desanm si Dye vle 2022, m ta renmen wè ou menm pou retounen pou di ki efò ke w fè, ki kote ke w te ye, e kisa ke w fè ki retire w kote w ye a. M ap gen yon challenge menm sou chanèl la pou moun ki kòmanse l ansanm avèk mwen, pou moun ki fè efò pou ede yon lòt moun retire tèt li kote l ye a. Paske m kapab di w sa zanmi m, lavi se pi difisil l ap vin pi difisil. Pou l pa di pi difisil pou ou, sa pral depan de ki aksyon ke w fè jodi a. Ki abitid ke w ap chanje, ki vye bagay ke w te aprann w ap retire l nan ou. Se chak jou nou dwe aprann, chak jou nou dwe fon efò pou nou soti kote nou ye a. Challenge tèt ou pou w aprann sa ke w pa konnen an. Challenge tèt ou pou soti nan box kote w ye ki kouvri tèt ou a. Challenge tèt ou pou w fè sa ki fè w pè a, sa ki fè w scary a. Sa ki ba w nightmare la, challenge tèt ou pou travay sou li, ki pou ba ou opòtinite pou soti kote w ye a. Si ke w pa chanje anyen, anyen p ap chanje pou ou. Si ke w pa fè efò, w ap toujou rete kote w ye a. E bagay yo p ap vin pi fasil si ke ou menm ou pa aksepte pou fè efò ki pou ede w soti kote w ye a. Pou demen pi bon, sa pral depan de sa ke w fè jodi a. Ki efò ke w ap fè pou sa ke w gen bezwen an. Se sèl fason sa, lavi kapab chanje pou ou. Kòmanse retire, elimine yon seri de moun nan lavi w. Konnen ki moun ke w ap swiv, ki moun ke w ap pran konsèy, ki kote ke w prale, challenge tèt ou. Challenge tèt ou, mache nan zòn nan, manyen swiv moun ki gentan nan nivo ke ou menm ou vle rive a. Chèche konnen kisa ke w dwe fè, kisa ke w dwe fè, ki pa ke w dwe fè pou w kapab rive nan nivo ke ou menm ou vle rive a. Aprann mete tèt ou deyò, soti al nan date ak tèt ou. Retire tèt ou nan box ke w ye a. Anpil nan nou, kòmanse sou mwen menm, se paske nou twò kole. Nou pran twòp abitid, nou pa vle kite yo, ki fè nou rete kote nou ye a. Fòk ou challenge tèt ou pou soti nan box la. Sitou kounye la, avèk online. Opòtinite ke online ba nou, nou pa t genyen anvan. Pran avantaj de sa. Pran avantaj. Challenge tèt ou pou retire tèt ou nan box ke ou ye a, ane 2022 a. Ane 2022 a, fè se ane pa w, w ap retire tèt ou. Challenge tèt ou. Challenge tèt ou zanmi m pou soti ladan, pou chanje lavi w. Pandan ke w ap chanje lavi w, w ap ede lòt moun tou chanje lavi pa yo. Si w bezwen rive nan lavi a, se ede moun nan pwosès la tou. Eksplike moun kisa ke w t fè. Kisa kote ki te trè difisil pou ou. Ki challenge ke w te rankontre. Pandan ke w ap ede tèt ou, w ap ede lòt moun tou. Epi tou w ap wè tout posibilite yo, pòt ki te fèmen ap ouvri pou ou. Paske w p ap kapab rive ou menm sèlman, ou p ap kapab rive san moun. Fòk ou fè avèk moun pou rive. Fòk ou swiv moun ki gentan nan nivo kote ke ou menm ou ta renmen wè ou ye a. Challenge tèt ou pou w retire tèt ou nan box ke w ye a. Fè challenge sa, ane 2022 a, se sa ke w ap fè. Chak jou, leve fè yon bagay ki pou ede w mete w pi prè goal, rèv, plan, objektif ke w gen pou ane a. Li pa osi dap difisil, li pa enposib, li kapab parèt konplike paske w poko konn kote ou ye, ki kote w vle ale, kisa ke w ap fè. Men si ke w challenge tèt ou, w ap wè yon pa chak jou ap eklèsi w, yon pa chak jou ap eklere w, yon pa chak jou ap ouvri pòt la pou ou plis. Pran telefòn ki nan men w lan, challenge tèt ou, kòmanse fè foto, kòmanse rikòde, chèche pou w wè kisa ke w kapab fè. Si w gon ti biznis ou kòmanse, kòmanse mete l online. Ouvri Facebook account ou, al sou Instagram, kòmanse yon kote. Challenge tèt ou pou mete tèt ou deyò. Ou soufri twòp, ou kriye twòp, ou pase twòp mizè, ou pran twòp imilyasyon. Challenge tèt ou pou soti ladan l, pou retire tèt ou kote w ye a. Nenpòt sa ke ou gen ide fè a, ou kapab kòmanse online avè l. Ou kapab mete l online. Kòmanse fè marketing. Challenge tèt ou pou retire tèt ou nan box ki fèmen w lan. Bon samdi, se te Missy G ansanm avèk nou. A la pwochèn.